Bonswa tout moun. Spesyalman tout fanatik Win Christoo yo. Mwen fè videyo sa, se pou m fè nou konnen mwen pa gen rapò ni de lwen ni de pre avèk foto e videyo sa yo k ap sikile sou non m nan. Koze zen sa ki titre Win Christoo a, e montaj sa m pa okouran de li e l pa konsène m ditou. Moun sa, oubyen gwoup moun sa, rezo sa ki dèyè tout sa k ap fèt la. M pa konn a ki entansyon nou fè l e sou kisa nou baze pou nou fè sa n ap fè a. Men m ap fè tout fanatik mwen yo konnen, imaj yo pa gen rapò avè m. Yon sèl bagay ke yo fè, y ap anonse yon zen ki titre Win Christoo ki pa janm ka lage. Yo pran kèk bagay ki gen rapò avè m, tankou mont sa ki nan men m nan ki toujou nan men m, e m konn chanje li an nwa tou. Yo pran on tatou ki pa gen rapò avè m ditou, koulè moun nan, tay moun nan, ponyèt moun nan, dwèt moun nan, nou ka remake jan tout kò m kout, on pakèt dwèt long, bagay ki pa gen rapò avè m ditou. Yo kole foto m, yo mete emoji ladan yo pou fè moun konnen e panse ke sa k ap di an se verite. Kòm se mwen menm ki nan mitan bagay la, m ap fè mesaj sa pase pou nou. Ou menm ki dèyè telefòn sa k ap fè sa w ap fè a, sa n ap fè a li pa bèl ditou. E nou konnen gon pakèt jèn k ap fè efò sou entènèt la ki viktim de sa. Enèji sa nou genyen pou nou kraze moun, pou nou dekouraje moun yo, pou nou kraze, pou nou eseye kraze imaj moun, poukisa nou pa pran l pou nou pouse jèn k ap fè efò yo, pou nou pataje efò nou yo? Nou konnen trè byen sa n ap fè a pa bon. Sa ka rive ou menm ki dèyè l la ou pa gen pitit fi, ou poko gen yon fwaye. Men nan 4, 5, 6 an ou 8 an, w ap konprann sa w ap fè a, si w ta gen yon pitit ki k ap vin fè menm efò ansanm avè m. M nan yon pakèt feyton, m nan yon pakèt bon bagay sou entènèt la. M poko janm wè nou, gade, nou pwograme konsa pou n ap pataje sa m ap fè yo, pou nou voye monte. Gen yon grenn bagay m wè yo fokis sou li pou yo fè lapati mache, pou yo anonse, pou yo fè anons yo a, ki se mont sa. Men gen yon grenn bagay moun sa k ap fè l la pa konnen, m panse lè w bezwen eseye met do moun atè oubyen w eseye kraze yon moun, swiv moun nan avan pou konn tout ti detay de li pou w kapab fè l. M parèt sou entènèt la an 2019 a 2022 la. M gen braslè sa nan men m. Mennen. Nou ka al gade de premye pòs mwen sou IG, TikTok, YouTube, premye feyton m ki se regrè lavi m. But non. On pakèt lòt avan regrè lavi m. N ap wè mont, braslè sa li toujou, toujou, toujou nan men m. Istwa braslè sa long anpil, m pa vin la pou m pale de li koz sa se vi prive m. Depi lè mwen gen mont sa, m toujou mete li bò braslè sa. Nou ka al gade nan tout videyo m yo. Si gon videyo oubyen yon feyton nou pa wè braslè sa nan men m, nou mèt konnen se sèn nan ki pa gen rapò ak bijou ditou, mwen oblije retire l, li tou nan men reyalizatè a, epi dè ke m fin pran sèn nan m tou foure l paske braslè sa Jiskaske m mouri, l ap toujou nan men m. Istwa a long, m p ap repete l. Men, nou pa entèlijan ditou. Si w ka pran foto m, ou kole, w ap fè simagri sa yo avèk yon lòt braslè, men fòk ou te fokis sou sa tou. Omwen nan montaj lan, ou te ka mete sa ladan l tou. E m ap pwofite tou pou m pale espesyalman avèk fanatik mwen yo. M pa t gen entansyon gade kòmantè, gade sa k ap sikile yo non. Men fòk mwen te al voye zye m pou m wè kiyès ki avè m tout bon. Depi lè m parèt an 2019 sou entènèt la, moun ki kanpe avè m yo m konnen yo. Sa ka rive m pa konn tout. Men lè m al gade kòmantè anba videyo yo, Gen yon plis moun ki ap ankouraje m e k ap defann mwen ke moun k ap denigre m. E m konnen byen gen moun k ap denigre m, yo pa fè l a tout kè yo vre. Gen moun ki ap swiv mwen. ki konnen m, ki konn tout detay de mwen. Sa ka rive ou pa konn tout kò m. Men pati sa ap montre yo, se pati ki sou entènèt la, yo konnen trè byen sa yo pa mwen. Mèsi anpil. M pap janm bliye kote nou soti avè m e kote nou mete m. E m ap pwofite di tou, m sot fè 500 K sou IG e m pral gen 600 sou TikTok. Mèsi avèk tout, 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 tout moun. Chak grenn followers mwen yo, chak grenn abòne TikTok, YouTube mwen. M vrèman apresye jan nou kanpe ansanm avè m. Sa m sot di avan yo, m pa adrese m avè nou non. M ap adrese m a moun ki dèyè sa k ap fèt yo pou kraze moun yo. Men m konnen m te sipoze pote mesaj sa pou nou, pou m fè fanatik mwen yo konnen m pa gen rapò a sa k ap fèt yo ditou. Men m konnen nou menm k ap swiv mwen yo, n ap tann mesaj sa nan men m, m renmen nou anpil, pa dekouraje, kontinye kwè nan mwen. E nou mèt tèt frèt. Pa gen kenn zen sa yo ki pral sikile de mwen. Yo pa bezwen tann li. Anons sa y ap eseye fè pou fè moun kwè sa k ap sikile yo se mwen menm yo. Yo p ap janm jwenn videyo sa yo vle genyen pou yo detwi m nan. M ap redi l ankò. M renmen nou anpil. E mèsi. Si m ka kanpe m gen kouraj pou m fè videyo sa, m pa avèk dlo nan zye m. M pa dekouraje avèk lavi a, ni m pa di m ap fèmen tout paj mwen, se nou menm ki kanpe ansanm avè m. Lè m al gad nan kòmantè yo m wè kòman n ap defann mwen, se pa bon m pi bon pase tout moun non. Men, jan m ba nou m nan nou pran m konsa e nou aprann konn kiyès mwen ye, nou konnen jan de enfòmasyon sa yo k ap sikile de mwen an, li pa kapab mwen menm. M renmen sa anpil. Mèsi anpil, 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 m pa konn kòman pou m di nou mèsi. Si m te ka envante yon mo pou m di kòman m renmen nou, jan nou ankouraje m, jan nou toujou ap defann mwen, m t ap fè l. Men kòm se renmen pou m di m renmen nou l nan bon lang kreyòl la, m renmen nou anpil e pa janm dekouraje sipòte m. E m ap voye salitasyon m pou tout moun k ap sipòte m, ki toujou ekri m, ki ap di m pa dekouraje, moun sponsor m yo ki toujou la pou mwen, but m pap ka site non paske m pat fè video sa nan objektif sa, men nou konn tèt nou deja, m renmen nou anpil, merci beaucoup.